Bonjou, bonswa tout entènot Info à la seconde yo. Se yon reyèl plezi pou nou kapab rejwenn ou e maten an, jounen dimanch 28 avril 2024 la, kote ke nou twouve nou nan lokalite Pistè, e twazyèm seksyon Woukou nan Limonad. Twouve nou nan fim agrikòl Agrifaz, yon fim ki antre nan patenarya ansanm avèk konsòsyòm Mèt Fèy Vèt. Nou konnen konsòsyòm Mèt Fèy Vèt se yon konpayi ki rantre nan zafè transfòmasyon mayi. Ebyen, jounen jodi a, se plante Agrifaz ap plante pou konsòsyòm Mèt Fèy Vèt. E fidèl entènot Info à la seconde yo, nou p ap pran twòp tan, nou rive la sou teren an, nou pral eseye la jwenn agwonòm ki responsab fim Agrifaz e nou pral pale tou avèk mesye dam yo ki la, sitou medam yo ki jounen jodi a, nou ta di dimanch 28 avril 2024, yo ta kapab maten an twouve yo legliz, yo ta kapab lakay yo ap lave rad yo, men nou wè ke se la a yo ye. Se la a, non sèlman y ap ede peyi a remanbre nan zafè manje, men tou y ap jwenn yon ti tchotcho pou yo mete nan pòch yo. Nou vin pran aktivite sa yo pou nou kapab montre w ou menm entènot kòman diferant faz yo fèt nan konsòsyòm Mèt Fèy Vèt. Nou soti nan tè a epi nou rive nan mayi a, soti nan mayi a pou nou ale nan konpayi an, e de konpayi an kounye a la pou fè transfòmasyon. E se yon zafè ki mande anpil konsantrasyon, ki mande anpil devouman e ki mande anpil resous imèn. Mèsi Bondye, gade kijan lamizè fini pou nou. Lapli tonbe, mayi pouse, tout timoun ki grangou prale manje. An nou danse kongo, an nou laye kongo. Papa Bondye ki nan syèl la, mizè a fini pou nou. Peyizan, peyizan, se pa konsa peyi nou te ye. Yonn ap plante, yonn ap sekle, yonn ap fouye, yonn ap travay. Se pa konsa peyi nou te ye. Peyizan, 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 se pa konsa peyi nou te ye. Yonn ap plante, yonn ap fouye, yonn ap sekle, yonn ap plante. Se pa konsa peyi nou te ye. Peyizan, peyizan yo, peyizan, peyizan yo. Se pa konsa peyi nou te ye. Yonn ap plante, yonn ap fouye, yonn ap sekle, yonn ap plante. Se pa konsa peyi nou te ye. Peyizan, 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 o. Peyizan, peyizan, o. Se pa konsa peyi nou te ye. Peyizan, o. Peyizan, peyizan, o. Se pa konsa peyi nou te ye. Yonn ap plante, yonn ap plante, yonn ap sekle, yonn ap plante. Se pa konsa peyi nou te ye. Peyizan, peyizan, o. Peyizan, peyizan, o. Se pa konsa peyi nou te ye. O, yonn ap fouye, yonn ap plante, yonn ap sekle, yonn ap fwote. Se pa konsa peyi nou te ye. Peyizan, peyizan, o. Peyizan, peyizan, o. Se pa konsa peyi nou te ye. Yonn ap plante, yonn ap fouye, yonn ap sekle, yonn ap bwote. Se pa konsa peyi nou te ye. Peyizan, peyizan, o. Peyizan, peyizan, o. Se pa konsa peyi nou te ye. Yonn ap fouye, yonn ap plante, yonn ap sekle, yonn ap bwote. Se pa konsa peyi nou te ye. Konsa peyi nou te ye. Yonn ap fouye, yonn ap mete, yonn ap sekle, yonn ap bwote. Se pa konsa peyi nou te ye. Peyizan, peyizan, o. Peyizan, peyizan, o. Se pa konsa peyi nou te ye. Yonn ap fouye, yonn ap plante, yonn ap plante, yonn ap sekle. Se pa konsa peyi nou te ye. Yonn ap fouye, yonn ap plante, Yonn ap sèkle, yonn ap pote. Se pa konsa peyi nou te ye. Peyizan, peyizan o. Peyizan, peyizan o. Se pa konsa peyi nou te ye. Yonn ap fouye, yonn ap plante. Yonn ap sèkle, yonn ap pote. Se pa konsa peyi nou te ye. Peyizan, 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 peyizan. Se pa konsa peyi nou te ye. Yonn ap fouye, yonn ap plante. Yonn ap sèkle, yonn ap pote. Se pa konsa peyi nou te ye. Peyizan, peyizan o, peyizan, peyizan o. Se pa konsa peyi nou te ye. Yonn ap fouye, yonn ap plante, yonn ap sèkle, yonn ap pote. Se pa konsa peyi nou te ye. Peyizan, peyizan o. Peyizan, peyizan o, se pa konsa peyi nou te ye. Yonn ap fouye, yonn ap plante, yonn ap sèkle, yonn ap pote. Se pa konsa peyi nou te ye. Fouye! Mwen di fouye! Ou menm ki pa dèyè a. Ou menm ki pa dèyè a. Ou menm ki pa dèyè a. Mwen di fouye! Mwen di fouye! Ou menm ki pa dèyè a. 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 Fouye! Mwen di fouye! Ou menm ki pa dèyè a. Mete nan tou dèyè. Mete nan tou dèyè. Mete nan tou dèyè. Fouye n ap fouye. Fouye n ap fouye. Fouye n ap fouye. Mete nan tou dèyè. Mete nan tou dèyè. Fouye n ap fouye. Fouye n ap fouye. Fouye n ap fouye. Fouye n ap fouye. Mete nan tou dèyè. Agwonòm, an yn minit, e a konbyen distans sa ye la, e ou fouye twou a? 40 santimèt. 40 santimèt? Wi. Teknik agrikòl la, e sa l mande? Wi. 40 santimèt? Wi. Ok. An prensip, an prensip, lè w plante l 40 santimèt, sa vle di ou dwe plante l yon mèt. Men lè w plante l 40 santimèt la, aprè ou plante yon liy konsa. Se sa k fè ou plante l 40 santimèt. Ok. Ok. Pa egzanp, konsa. Ou fè premye tou a la, epi ou sote yon. Sa se 40 santimèt. Wi. Ok. Ou sote gout a gout la, mon premye tou, ou sote dezyèm tou a, men yon twazyèm tou a. Sa se e distans minimal la? Se sa. Maten an la, e kisa k anime w pou vin la? Nou kontan kòm peyi ap travay la. Nou kontan paske gen travay la pou nou travay. E m ap toujou mande pi gen travay chak jou pou nou travay. M vin nan konbit la e paske m wè e y ap travay, mwen, e pa lajan ki enterese m non, mwen enterese pou travay la tou paske l ap ede nou. Manje, men travay la toujou la, m gen ap travay toujou. E m byen kontan pou moun nan ki mete travay la. E m ap toujou, m ap toujou priye pou li pou li mete plis ke travay la. Paske l ap ede nou nan grangou ak timoun. Ok. Men nou menm nou wè ke nan konbit la se tou w ap fouye, se M fè tout. Ou konn plante, ou fouye tou? M plante, m fouye tou, m chaje konpòt. M fè tout. Menm sekle m ka sekle. Sa fè lontan wi nou pèdi tras sa yo nan peyi a. Enben se sa nou kontan menm. Pa gen konbit, pa gen moun k ap plante. Non. Men jounen jodi a nou wè ke sa vle retounen. Kòman ou santi w la? Wi. M santi m kontan. Menm si m gen tè pou m travay tou, men m ap ede, m ap ba yo kout men, m ap bay nan ke nan m nan tou. Sa w fè sou tè pa w la? Mwen m travay, m sekle, m plante. M plante yanm, mayi, tout sa, pistach, sa m jwenn. Fèm agrikòl sa, depi ki lè nou la nan sosyete a? Nou la depi an 2019, nou la depi an 2019, e n ap fè elvaj, n ap fè pwodiksyon vejetal. Men nou te kòmanse ansanm avèk grann plantasyon manyòk. Te kòmanse avèk grann plantasyon manyòk. Kounye a, done yo vin chanje, n ap fè grann plantasyon an mayi. Sa vle di nou fè repwodiksyon vejetal e animal? Wi. Ok. Men nan vejetal la, èske nou gen tout kilti yo la? Non, nan vejetal la, nou gen kilti marechè tèlke piman pike, pravon, sa nou di piman dous lan. Nou gen kawòt, nou gen chou, nou gen prawo aktyèlman la. Nou ka vizite aprè. Men kilti marechè la, sou konbyen ekta de tè ke nou fè l la? Sou 5 ekta. 5 ekta, men kòman pwodiksyon an ye? Èske nou rive konble atant, nou ta menm di moun limonad, kijan sa ye? Bon, m ka di se yon debi. Se yon debi. E, pa egzanp, nou gen 2 ekta tè an piman, e mache limonad la pa ka pran l. Mache limonad la pa ka pran l. E sa nou gen an atandan an, se ke n ap bat pou n kouvri e peyi a, menm a lechèl entènasyonal pou nou atake. Wi, se sa. Men, m poko sou plan entènasyonal la. Non, se vre, plan entènasyonal la, se li k ap pot lajan pou Ayiti. Men, ou konnen, tout avan menm, fòk nou bay nasyon an an li menm manje pou l manje, avan menm pou nou ta soti deyò al fè kòb. Wi, m dakò ansanm avè w nan sans sa. E nou pwodui e pou lokal tou, men ou konnen lè w ap pwodui fò w gen mwayen pou pwodui. Lè w trap yon boustè a yon lòt mache entènasyonal li ka fasilite pwodiksyon yo. Anpil fwa ou konn wè mache a plen manje, grangou ap touye moun yo paske fò gon echanj ki fèt. Wi, se la n ap jwenn dola, deviz yo. Vwala, fò gon echanj ki fèt. Tankou sa w pwodui a, ou p ap ba moun nan li pou granmesi. W ap ba li nan yon pri derizwa pou l ka achte l, men si li pa gen pouvwa dacha tou, li p ap travay. Ann vire sou plantasyon k ap fèt la, e mèt fèy vèt k ap plante, e kòman sa ye, e èske s on, nou ta di s on echanj de sèvis ki ap fèt la ant Agrifaz e konsòsyòm mèt fèy vèt, kijan sa ye la a? Monchè, se yon fòm patenarya, yon fòm patenarya, e nou si tèlman wè vizyon konsansyòm nan, nou oblije fè yon patenarya ansanm avè li, nou ba li tè, kounye a la nan pousantaj rekòt la, l ap ban nou yon bagay. Ok. Yon fòm patenarya. Se yon patenarya, yon echanj de sèvis. Yon echanj de sèvis. Ok, ok. Men ou menm, kijan w wè inisyativ sa a, piske maten an la byen bonè, anviwon 50 moun deja sou le teren pou kapab plante, kijan w viv, kijan w wè inisyativ sa a? Sa se yon anbyans total kapital, e sa fè nou wè ke peyi a gen anpil avni, paske malgre yo di nou pa ka antann nou, gen anpil zòn moun ap kraze moun, men la nou reyini pou nou plante. Se ke, e sa son modèl, son siy nou voye ba lòt moun yo pou nou di yo ann mete tèt ansanm pou nou plante, pou nou soti nan sa nou ye a. Agwonòm, lè m ap tande mesye dam yo k ap chante la epi k ap plante, sa leve chè de poul sou do m. Se si ke anpil moun ki nan dyaspora e kominote ayisyèn ki ap evolye, e nou ta di sur le plan entènasyonal, e li, sa ap touche yo, aksyon sa jounen jodi a, paske Ayisyen sa fè lontan nou pèdi tras sa yo, peyi a pèdi savwa viv li, tout sa ke nou dwe fè pou ede nou fè manje, nou pèdi sans sa yo, agwonòm. Bon, efektivman, e se sa nou menm nou retounen avè li, m pa konnen si w te vle bay moun yo k ap gade yon ti imaj, paske nan tèm sa a, se yon bagay kòmsi anpil moun pa ta menm, pa ta kwè l, paske yon peyi difisil konsa pou jodi dimanch kote majorite moun ap priye, nou vin priye nan jaden an pandan n ap plante mayi. Ou konprann, nou vin ap priye nan jaden an pandan n ap plante mayi, sa a se yon, bon, m pa ta menm ka imajine, m pa ta menm ka trape vrè mo m ta ka di sa se yon mèvèy pou peyi a. Ou wè volim moun k ap travay la jou dimanch ki pa ale legliz. Kay priye jou dimanch la, nou vin priye nan jaden an. Se sa wi ke anpil moun pa wè, e fòk nou tounen nan tè a pou nou al plante, se sèlman sa k ka ba nou souvrènte nou e grandèt granmoun nou. Wi, paske e nenpòt moun manje ou pa ka ba tèt ou manje, ou pa depann de tèt ou, se ke moun ap toujou fè sa yo vle ansanm avè w. Men di moman ou ka ba tèt ou manje, e nòmalman ou ka di w granmoun. Ou konprann, se sa k fè n ap bat pou nou e soti nan otosifizans alimantè a pou nou rantre nan souverènte alimantè a. Se sa k, se la nou rive la. N ap plante an grann kantite pou nou rantre nan souverènte alimantè. Ou sot antre nan yon gran sijè la, se sa k fè nou rive bò kote moun yo la pou nou kapab gade. Men kijan entegrasyon an fèt, kòman nou fè entegre moun yo, sou ki baz, se kiyès yo ye, e kijan sa ye, agwonòm? Agrifaz se yon mache travay, travay agrikòl, e moun yo depi n ap travay, se bon, sa se yon, m ka di se yon Mèvèy, lapli a tonbe nan aswè vè 9 è, m di demen maten m ap plante. 9 è di swa, wi. Nan maten lè m vini la, moun se mwen ki pa ka sipòte yo, paske m pa gen ase de sipò pou nou sipòte moun yo. Men m te bezwen 300 moun la, m t ap trape y. Paske pa gen travay. Men, m pa kwè sa ap nwi tou non, piske sa n ap fè a se yon travay pwofesyonèl. E a konbyen nou evalye chak grenn moun ki la a? 1000 goud. A 1000 goud nou evalye chak grenn moun ki la a pou jounen an. Byen petèt e sa nou fè a, e gen anpil asosye ki ka, sa ka fè yo mal paske yo pa peye travay sa yo 1000 goud, se 750 goud. Yo toujou peye travay sa yo, men nou fon e anplis nou fon ajou, ou konprann, nou fon ajou, nou ba yo 1000 goud pa jou. Plis manje. Oh, nou ba yo 1000 goud plis manje. Plis manje. Plis manje, bon. Èske son inisyativ, son inisyativ ki de fim agrikòl la oubyen se de mèt fèy vèt? Konsansyòm mèt fèy vèt. Oh, ok. Konsansyòm mèt fèy vèt. Se konsansyòm nan ki vin evalye moun yo yon lòt fason. Wi, se sa. N ap rive plante malgre lapli ap vini an? Wi! Se yon bèl okazyon pandan lapli ap tonbe, n ap plante. Depi tè a pa gen tan e gen twòp imidite, e l ap fasilite plant lan, jèmen pi fasil. Semans lan jèmen fasil. Nou la pou kilè la? Kilè n ap kanpe travay? Oh, lapli pa lapli, anba parapli n ap travay. E a kilè abityèlman nou kanpe travay? Ah, Nou antre 7 è, nou lage 4 è. Agwonòm, pale nou non de jounen sa la, sa k pase, fon ti pale avè nou. Apa w twonpe w di agwonòm. Men, se serye wi, men m di agwonòm wi. Wi. Mèt Fèyvèt, ou wè kijan m twonpe m di agwonòm? Enben, se konsa wi. Sa vle di sou teren w ye la, Mèt Fèyvèt, se pou agwonòm wi m pran w la. Enben, degaje w. Di nou non, pale nou de konbit sa non, Mèt Fèyvèt. Bon, monchè, ban m di w bagay byen. Bagay la pa lòt bagay. Se plante, mete mayi nan tou e, men lapli ap tonbe, se ke nou se moun ki respekte lanati. Nou fè sa lanati mande nou nan lè nou fè l la. Nou wè, men lapli ap vini, epi n ap plante, e tout moun yo la, ou wè pa gon moun ki kouri, tout moun la ap plante mayi a. Bon, gon nèg ki di m depi li wè m ap plante, lapli tonbe. Depi l wè w ap plante, lapli tonbe. Ou gon men de benediksyon, Mèt Fèyvèt. Monchè, se an amoni pou ye. Avèk lanati. Wi, an amoni paske pa plante nan moman ke ki pa epòk la. Ou konprann? E se sa wi frè m. Rete an amoni avèk lanati. Wi. Epi, m gon peyizan ki te di m depi w plante Bondye dwe w. Depi w plante? Bondye dwe w. Kèt! Mèt Fèyvèt, se anpil gwo koze wi w ap pale la a. Ban m di w, pou m ap mete mayi sa yo nan tè, pou Bondye pa ta dwe m. Mesye! Sa vle di depi w ap met mayi nan tè, se manje w ap met nan bouch Ayisyen parèy ou. Men, tande, pa gen diskisyon nan sa non. Se konsa l ye sèlman wi. Nou tout tan n ap tann manje soti nan men lòt moun, lòt kote. Epi, men sa, ou wè tè kote l plante a? Genyen tout zansèt nou yo nan tè a. Sa vle di pipi yo, krache yo, tout se yo k ap fè molekil k ap pral rebay mayi a ankò. Sa vle di lè m plante yon mayi nan tè a, mayi a m manje a, se tout zansèt yo ki retounen manje ankò. Nou an amoni. Men, Mèt Fèyvèt, gon lòt pawòl la. A konbyen kòb ou apresye moun sa yo k ap travay la? Monchè, pou jiskaprezan, nou gade pou nou wè si nou te ka kenbe 1000 goud la paske se li ki yon ti jan rezonab. E, ban m di w yon bagay byen, prensipal envestisè nou yo ki se Ayisyen, ki envesti nan pwojè a, yo mande nou sa menm, kreye travay. Si se yon machin ou pase la, machin nan fin plante lontan, men e moun sa yo? Yo p ap travay. E kisa nou di? Si tout moun sa yo se Sendomeng y ale, kisa nou benefisye? Sa vle di nou pèdi travay latè a? Wi. Men, fon ti pale avè nou non. Kijan ou rive fè sou teren sa la pou w ap plante la, Mèt Fèy Vèt? Kijan w fè jwenn teren sa, Mèt Fèy Vèt? Monchè, se yon enstitisyon ki rele Agrifaz ki nou fè yon kontra ansanm avè li, ki mete espas la a dispozisyon nou, epi y ap plante. Nou menm nou vin gade kòman sa ye, epi nou manche bòt nou tou. Nou n ap plante ansanm avè yo. Paske lè nou vini la, moun yo kontan ke nou pa kite yo sèl. Nou travay ansanm avè yo. Men, Mèt Fèy Vèt, sanble ou p ap kite tè nan peyi a menm, tout kote nou tande se ou menm k ap plante ladann, Mèt Fèy Vèt. Tout kote tè atè a, se pou nou mete manje nan tè a ki atè a. Se tout kote. Sou konbyen ekta w ap plante jodi a la, Mèt Fèy Vèt? Non, bon m di w, espas sa kote nou ye la, li gen 87 ekta tè. 87 ekta tè wi ki la. 87 ekta ki la. Sa vle di nou fin plante sa al vanse. Nou fin plante sa avanse. Nou fin... Men m te di w deja, chak mwa fò nou gen 50 ekta tè plante mayi pou nou ka apwoche demand lan ki genyen an tèm de bezwen mayi. Men demand sa w ap pale a, èske se sur le plan nasyonal ke li rete, men nou poko panse avèk, nou ta di, demand entènasyonal la? Monchè, ban m di w bagay byen. Yo di tout moun yo rich, yo jwenn manje pou yo manje an kantite. Kite nou pran swen Ayisyen bò isi. Sa vle di, Mèt Fèy Vèt, ou poko panse avèk mache entènasyonal la, e w ap fè otosifizans lan? Se li ki pi enpòtan pou mwen, paske nan ekip la, se sa nou te, paske m konnen yo te di se Ayisyen ki ta pral mouri grangou. Enben, si Ayisyen ap pral mouri grangou, kisa nou fè? Ou oblije panse avè yo. Enben, yo pa di lemonn ap pral mouri grangou. Se Ayisyen ke yo di. Yo te di 5 milyon Ayisyen ap pral mouri grangou. Misye ap mete, ap fouye tou pou Ayisyen pa mouri grangou. Medam yo ap mete mayi nan tou pou Ayisyen pa mouri grangou. Se sa k solisyon an wi. Se gwo koze wi la. E lè w ap fè konbit sa la, èske ou retounen nan tan lontan pou wè ke se pa fasil te konn gen jan de konbit sa yo, se ou menm wi la. M sot tande agwonòm nan k ap pale, li di ke sa fè lontan l pa viv yon konbit konsa. Sa vle di Mèt Fèy Vèt, ou retounen avèk konbit pou plante. Se, ban m di w yon bagay byen, tradisyon yo la, se pa envante nou reenvante yo. Se senpleman nou reyaktive yo. Bon, pou tout moun sa y ap plante la, y ap chante. E nou ankouraje. Len ap ankouraje lòt, sa k ap fouye tou, sa k ap manje, sa k ap plante, lè y swaf, n ap voye chante monte. Se tradisyon, se konsa y ye. Chak moun ap ranpli misyon pa yo, chak moun ap fè travay pa yo. Men se sa wi, politisyen yo pa fè a. Chak moun pa ranpli devwa pa yo. Politisyen yo, nan sans sa, politisyen yo pase akote, chak moun pa fè devwa pa yo. Se la wi politisyen yo echwe a. Monchè, m pa pale de nèg sa yo papa. Mèt Fèy Vèt, ou pa vle touche politik la? Monchè, sa m ap fè. Ti plante w. Monchè, se li m kwè ladan, kite m fè ti afè m ak tèt repoze, talè pou m tande e ki bagay. Sa m pran deja nan Kitanago. Sa m pran deja nan Kitanago. Kite m plante ti mayi m tande frè. Mèt Fèy Vèt ki pran inisyativ pou monte konsosyòm Mèt Fèy Vèt, nou te poze l yon kesyon la pou n te kapab rantre sou ang politik la. Mèt Fèy Vèt mande Enfo a la segond padon, kite l nan sa l ap fè a, se plante l ap plante. Kidonk, Mèt Fèy Vèt, pou nou fini, ou gon dènye mo la sou jounen konbit sa a k ap fèt la nan fim agrikòl sa a? Monchè, sa m ap di w ke jodi a la, se ke se mesaj nou voye bay tout Ayisyen ki di yo ke bagay la pa lòt, se plante pou nou kapab jwenn mwayen pou nou ba fanmi nan, lè m di fanmi nan, m ap pale de gran fanmi ayisyèn nan, e manje. Mèsi bokou, Mèt Fèy Vèt. Nou wè lapli ap ba nou pwoblèm la, men kanmenm, lapli ap bay kamera a pwoblèm. Lapli a pa ban nou pwoblèm nou menm. Sa vle di se ou k mache ak afè w pou ki lapli gate. Men nou menm, ou pa wè? Ou konn tande Ayisyen pè lapli? Non. Se pa Ayisyen ki la? Ou wè tout moun kontinye ap travay. Mèsi bokou, Mèt Fèy Vèt. Mèsi anpil. Nou sot pale la ansanm avèk agwonòm ki responsab fim Agrifaz. Nou pale avèk 2 medam la e nou pale tou avèk Mèt Fèy Vèt ki li menm se prensipal inisyatè mouvman sa a k ap pèmèt ke peyi Dayiti rale yon souf nan zafè manje e sitou pwodiksyon mayi. Se te avèk ou sèvitè w Samuel Dalman pou sèvi w nan mikwo Enfo a la segond.